Batè a, m ap swiv ou trè byen. Ke ou se yon nèg k ap jwe avèk yon kontwòl entènasyonal. Mwen m se yon nèg ki difisil fasil. Bon, bon, se sa m sipoze di, difisil. M difisil fasil. Paske batè a, m ap mande w, kisa ki koz ke w jwe jan w jwe a? Bon, batri an se pa konsa non. Se yon bagay m pran anpil baton pou li wi. Sa vle di ke si m ka jwe, m pa di m fò pase pèsonn, but si m ka jwe jodi an, se paske m te toujou kenbe l. E se yonn nan egzanp m ta renmen bay, mwen, m pa vle pitit mwen jwe mizik. E m gen enpresyon m pral ankouraje yo anpil, paske plis ou jwenn dekourajman nan mizik lan, se plis ou pèsevere. So si yon moun pa vle pitit ou jwe mizik, voye l jwe mizik. Bon, ok, bon, Gazzman, ou se yon ansyen foutbolè tout bon, tout moun konnen nan lemond, prèske. E m wè w vin se yon mizisyen terib k ap chante, fè tout moun danse. Ke m te wè w te gen yon bèl dam avè w ki t ap fè bèl chèlbè. Ban m ki koz ki fè ke w vin jwe mizik kounye a? Well, Siko, kòm ou konnen, mizik avèk spò, they have something in common. Se swa w foutbolè oubyen w mizisyen, se swa w mizisyen oubyen w foutbolè, but se nan tout kontèks sa ki fè ke mwen ta toujou kapab vle fè la de, paske mwen menm, kòm m t ap di Richard sa lè w te jwe, epi Richard konnen sa tou, gon pakèt moun ki toujou panse ke mwen menm ansanm avèk Richard nou selfish, ke nou fè la de. Men nou pa fè la de sèlman, nou fè la tout moun, ou konprann, paske nou fè la tout moun, paske nou fè la de, ou konprann, you just part of it. Epi m vle fè tout.